E ou menm k ap gade videyo sa, nou mande w pou gade l, pou prete tout atansyon, pou gade l jiska lafen. Enben se yon patwon ki gen yon antrepriz. Enben li bezwen 2 moun pou l anplwaye nan antrepriz la. Enben li chita devan antrepriz la, li mete rad moun fou sou li, jis pou l wè kiyès ki gen kapasite pou l anplwaye pou djòb la. Enben, chak moun k ap pase, ki vini, k ap vin depoze CV. Enben pandan l chita devan antrepriz la, li mande yo. Li abiye tankou yon pòv k ap mande, yon moun ki grangou k ap mande, li chita. Chak moun k ap pase, l ap mande. Pandan mesye sa ap pase, li mande mesye a yon ti algo pou l ka achte bagay pou l manje. Mesye a choute l. Ebyen, yonn nan bagay ke m ap di nou, ou menm k ap gade videyo sa, mete Bondye nan lavi w, bay Bondye premye plas nan vi w. Paske esansyèl la, se Bondye sèlman ki kapab gide w. Ebyen, moun yo kòmanse ap antre nan antrepriz la. Moun yo vini ak tout papye yo, tout CV yo, tout sa yo aprann. Yonn nan bagay ke m ap di w zanmi m, vrèman vre, depi a laj de 3 zan, paran w mete w lekòl. Non. Fin etid ou, fin klas ou pa ka montre w kòman pou pale ansanm avèk moun. Men yonn nan bagay pou konnen ki esansyèl nan lavi w, se Dye sèlman ki ka fòme w, ki ka montre w kòman pou pale ansanm avèk moun. Ou ka leve nan lakou bare, men w pa janm konn kòman pou pale ansanm avèk moun. Men imedyatman w gen Jezi nan lavi w, enben l ap montre w. Enben dam sa w ap gade la, dam nan di, Bondye, m pwale, m sou kont ou, tout bagay nan men w, pran kontwòl tout bagay pou mwen. Epi pandan dam nan ap antre, dam nan pwale, epi patwon an di, Silvouplè madam, fè m kado yon bagay. Ebyen li pral lonje pen an ba li, men pral gen yon lòt dam ki pral vini epi l pase l jete l. Men dam nan pral di mesye a konsa, M pa gen anyen pou m ba w ankò. Men m pral antre la, lè m ap sòti. Men m panse ke Bondye ka fè tout bagay. Bondye ap mete yon moun sou chemen w pou fè w jwenn yon moun ki pou ba w yon bagay. Epi dam nan prale, dam nan ap antre, bagay la fè l mal pou sa k pase a. Men apre, dam nan prale, bagay la fè l mal, sa blese l anpil. Epi lè tout moun fin reyini, tout moun fin chita, kounye a y ap tann patwon an, y ap tann patwon an vini, epi pou patwon an mande pou tout moun prezante yo, pou l konnen kiyès k ap kalifye pou djòb la. Ebyen, dam nan chita, sa fè l tris pandan l chita anndan pami moun yo. N ap gade kòman dam nan tris, l ap souke tèt li. Epi, mesye sa parèt, li di, Oke, m kontan difèt ke nou tout la. Li ba chak moun yon papye. Epi l di non w, prenon w, epi mete ki klas ou fè lekòl, èske w tèmine, mete kapasite w. Epi dam nan, mesye a di apre yon ti tan, mesye a pral parèt, mèt antrepriz la pral parèt, patwon an pral parèt. Epi pandan yo chita, epi li ouvè pòt la pou patwon an antre. Ebyen patwon an ap antre. Nèg yo t ap imilye devan baryè a. Epi patwon salye tout moun. Epi patwon an di konsa, m bezwen 2 moun pou m kalifye pou djòb la. E gen moun ki etone, yo sezi. Yo di, ki bò sa ou menm ki ka patwon an? Epi patwon an pral kanpe, l prale pou l pran 2 moun pou djòb la. Sa vrèman tris. Moun ki t ap imilye patwon an. Epi l pran premye dam sa, epi l pran dezyèm dam sa. Tout moun sezi, yo etone. Men youn nan bagay m vle di w, ou menm k ap gade videyo sa, bay Bondye premye plas nan vi w. Kite Bondye gide w ak sajès li, ak lanmou l. Pafwa w ka fin lekòl, ou frekante anpil gwo kote, men ou pa janm konn kòman pou pale ansanm avèk moun. Men lè se Bondye ou bay gide w, lè se Bondye ou bay dirije lavi w, men lè se Bondye ki pran kontwòl lavi w, m garanti w tout bagay va pase byen pou ou. E lòt moun yo etone, yo vrèman sezi. Men yo pa t janm espere a sa, yo pa t janm konprann sa. Mwen menm k ap gade vi sa, mwen menm k ap gade videyo sa jounen jodi a, m mande w tanpri, bay Bondye premye plas nan vi w, nan tout sa w fè e nan tout sa w ap antreprann. Se te yon plezi. M mande w menm k ap gade videyo sa, k ap pase sou videyo sa, pa neglije abòne, pataje epi kòmante. Se te yon plezi pou m te la ansanm avèk ou.